Byenvini jodi a pou yon nouvèl videyo. Jodi a, mwen vin pale nou de elvaj poul. E ras poul sa yo, se poul pondez. Poul pondez lan li menm, lè l ponn, ze yo kapab fètil e yo kapab enfètil. Otomatikman w ap gade poul pondez, ou oblije achte kèk poul peyi pou lage bò kote l. Konsa, lè yo ponn, lè yo rive nan moman repwodiksyon yo, ou pral mete ze sa yo anba poul peyi a, li menm pou l kapab kale l si w pa gen enkibatè. Rete gade tout videyo a. Nou pral pataje kèk esperyans ansanm avè w nan videyo sa a pou ou menm ki ta renmen antre nan elvaj poul. Nan elvaj sa yo, sa w dwe konnen, gen de kalite nan ras sa a. Gen poul pondez, gen poulet de chair. Jodi a, nou p ap pale w de poulet de chair, men nou vin pale w de poul pondez. Nan tout sa w ap fè, ou konnen gen avantaj, gen dezavantaj. Avantaj ki genyen nan poul pondez, se yon poul ki kapab ponn 2 fwa pa jou. Poul pondez lan li menm, pou l sòti nan limit ti pousen pou l rive nan evolisyon pou l ponn, li kapab pran 4 a 5 mwa. Mwen menm, mwen te lanse m nan etap ti pousen an, paske m te vle se mwen menm ki pou aprann fè tout etap yo pou kò m. Mwen ale yon kote ki vann ti pousen, mwen achte ti pousen an, mwen achte manje pou li, paske yo gen manje pa yo ki rele debi. Mwen achte manje pou li, epi la pou mwen leve l, pou m pase nan tout etap yo. Paske yo gen 3 kalite manje pou ba yo. Lè yo nan etap ti pousen an, gen yon manje ki rele debi. E lè l kite etap ti pousen an, kounye a la, ou pral ba yo yon manje ki rele kwasans. Lè yo soti nan kwasans lan, yo pral ba yo manje kounye a ki se finish lan. Nan finish lan ki genyen pent ladan l. Pent lan li menm, oubyen ou di mwens pont lan, se li menm ou pral ba li ki pou fè l ponn chak jou. Men fò m di w tou, se yon poul ki manje anpil anpil. Li manje anpil e li bwè dlo. Li bwè dlo anpil. Ou menm k ap antre nan elvaj poul, men kisa ou dwe premye konnen. Ou sipoze prepare yon kalòj pou li. Yon kalòj kote ki pwòp e ki sef, ki sen. Epi apre sa, ou pral chache ri bwa pou mete nan kalòj la. Yon fason pou l kenbe kalòj lan cho. Paske poul pondez lan li menm, ni poulet de chair lan, yo bezwen yon kote ki kapab rejenere chalè. Paske si yo jwenn twòp fredi, yo kapab mouri. Ou sipoze ba yo chalè, se poutèt sa, yo konn refere w oubyen yo konn di w pou mete limyè sou li. Lè ke w mete limyè sou poul pondez lan, ou di mwens poulet de chair lan, donk sa, chalè limyè lan kapab fè li pi byen, li p ap jwenn ase de fredi ki pou touye l. E konsa tou, avantaj limyè lan genyen sou li toujou, li fè l manje tout nan nwit. Lè ti poul la manje ni lajounen, ni nan nwit, donk kounya sa vin fè li grandi pi rapid. Mwen konnen w ap poze tèt ou kesyon, w ap mande tèt ou, moun ki gade poul yo, kisa yo fè lè moman peryòd lafyèv? Ebyen fòk nou di w, pa gen oken kote nan mond lan yo ko jwenn yon medikaman pou yo bay poul yo pou lafyèv. Men ou kapab fè prevansyon. Se poutèt sa, poul sa yo, ras poul sa yo, ou kapab achte vitamin pou yo. E ou kapab ba yo medikaman pou prevansyon nan dlo ke y ap bwè. Pou prevansyon m ap pale w lan, gen ras poul sa yo, gen 3 tip de maladi yo konn fè. Gen grip, gen koriza, gen Newcastle. Koriza li menm, se yon ti bèt ki tankou piyan. Ou kapab ba l vaksen pou li, ou kapab fè prevansyon pou li. E ou kapab ba l antibiyotik nan dlo pou fè prevansyon. Gen Newcastle la. Newcastle la li menm, se li menm ki lafyèv la. Ou kapab, jan m di w lan, ou kapab ba yo vaksen e ou kapab ba yo antibiyotik pou li e nan dlo ke y ap bwè. E fò m di w tou, poul sa yo, se bèt yo ki bwè anpil dlo. E tank y ap manje, se tank y ap bwè dlo. E fò ou toujou mete dlo pou yo. Otan de fwa ou ba yo manje, se otan de fwa pou ba yo dlo. E dlo a li menm, li pèmèt yo gwosi e grandi pi rapid. Sa w pa ta imajine, poul sa yo, yo manje pi plis pase lè w te gade yon kochon. Yo kapab manje 5 a 6 fwa pandan yon jounen e yo ka bwè plis ke 3 galon dlo pandan yon jounen. Kounye a, imajine w, pandan yon jounen yo ka manje 7 fwa e bwè nenpòt 3 ou 4 galon dlo, kounye a pou yo gen limyè sou yo, pou y ap manje tout nannuit. Ou ka achte yon sak manje pou yo, li pa fè yo menm 15 jou. Sa pral depan de kantite poul ou genyen an. Kounye a, lè poul sa yo kòmanse ap ponn, ou p ap nan achte ze nan lari si w se yon moun ki renmen ze. E konsa, ou pral vin machann ze. Ha ha! A wi, ou pral vin machann ze. Konsa, moun ka vin achte ze nan men w, ou kapab vann yo pa kès. Hein? Ou kapab vann yo pa kès, ou kapab vann yo an kantite. Paske poul sa yo, yo vin ap ba w ze. E fò m di w tou, e poul sa yo kapab ponn 2 fwa pa jou. E si w ba yo manje, yo manje pont lan, donk se poul yo k ap ponn chak jou. Chak jou e 2 fwa pa jou. Elvaj poul pondez lan se yon aktivite ekonomik ki vrèman rantab. E l ap vrèman difisil pou pase nan lakou kay yon moun pou pa jwenn yon grenn poul pondez pou pi piti. Nan elvaj sa a, malgre l gen anpil depans, men ou kapab fè anpil lajan. 2, fòk ou gen anpil pasyans. Se yon djòb ki pa piti. Fòk ou toujou disponib e esklav poul yo pou ba yo manje chak lè yo bezwen e pou toujou ba yo dlo. Premye bagay ki primòdyal ladan l, se toujou pran prevansyon, toujou ba yo vitamin, toujou ba yo vaksen pou evite yo genyen maladi. Gen plizyè tip de medikaman ke w ka ba yo, plizyè tip de vitamin. Vitamin yo souvan bay poul sa yo se A, D, E, K. Yo rele ADEK. Vitamin B12 ki ede kwasans ak pwodiksyon, vitamin C lè gen chalè oswa maladi. Ki avantaj vitamin nan genyen? Ebyen, se pou prevansyon kont maladi, vitamin nan pèmèt yo grandi pi rapid e li pèmèt yo ponn plis ze. Toujou sonje mete ribwa pou poul yo, sa ap pèmèt kalòj la rete nòmal e lè poul yo fè bezwen yo e li pap monte, sant yo pap monte, ribwa kenbe l e se sitou ribwa li kenbe, li kenbe chalè tou. Poul yo toujou bezwen yon kote ki fè cho. Depi yo jwenn twòp fredi, y ap mouri. Toujou mete veso pou yo pou yo manje, veso pou yo bwè dlo. Pa bliye, mwen di nou ke poul sa yo, ras poul sa yo, yo bwè anpil dlo. Yo kapab bwè 4 a 5 galon dlo pa jou. Fòk ou toujou kenbe anndan kalòj la pwòp, toujou chanje ribwa yo a yon sèten tan. Mwen menm, mwen chanje ribwa chak semèn e mwen al chèche lòt pou mwen remete. Toujou sonje fè sa yo. Ou menm ki nan menm domèn sa a ki ta tonbe sou videyo sa a, si w wè gen yon bagay ke mwen pa konnen, ou kapab ajoute l nan espas kòmantè a. Paske nan lavi, moun pa janm fin konnen. Ou kapab aprann nan men m, konsa tou mwen kapab aprann nan men w. Konsa, konesans lan ap plis elaji. Mwen menm, mwen fè anpil ti kòb mwen ladan l deja. E ou menm, sa w ap tann pou w eseye esperyans sa a? Pi bon fason ou kapab sipòte nou, se lè w tonbe sou videyo nou yo. Ou pataje l, ou kòmante l. Abòne si w pa t ko fè sa. Mèsi a ou menm ki te pran letan pou te gade videyo sa, ki abòne, ki pataje e ki kòmante. Mèsi anpil. Babay! Rete konekte pou yon pwochen videyo.